Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jodi a la mwen pral pataje 2 bèl resèt natirèl pou toujou gen yon bèl vizaj san bouton, san tach. Ann swiv ansanm. Jodi a la, jan m di w la, mwen pral pataje 2 resèt natirèl ansanm avè w pou toujou gen yon vizaj bèl, san bouton, san tach. Ok? Si toutfwa w enterese, m ap mande w kapab swiv videyo a jiska lafen pou kapab vin pi bèl tifi, pi bèl ti gason. Ok? Resèt sa yo se yo menm mwen itilize nan vizaj mwen. Kote nan moman sa la nou konnen gen anpil moun ki pote mask al travay, ki fè anpil tan avèk mask la nan figi yo, epi yo fè alèji ansanm avè l, petèt materyèl ki fè mask la, moun nan kapab fè alèji ansanm avè l, epi moun nan kapab genyen bouton, epi bouton an vin tounen tach nan vizaj moun nan. Men konsa gen moun tou ki pa renmen sèvi ansanm avèk pwodui chimik. Mwen pral montre w 2 bagay natirèl ou kapab itilize pou kapab fè vizaj ou vin pi bèl, pi senp. Ok, w ap gade la, m ap itilize sitwon, epi m ap itilize vinèg mwen te fè a, vinèg de sid la. Si toutfwa w poko gade vinèg de sid la, w ap jwenn li sou paj la. Ou kapab ale w al gade pou w wè kòman w kapab fè vinèg de sid lakay ou. Mwen mete 2 kiyè vinèg de sid, mwen prije yon moso sitwon. Apre sa, lòt bagay m ap itilize ki se siwo myèl, ok? Ou kapab achte siwo myèl ou, achte bon siwo myèl, jan m toujou di nou an, mwen menm lè m achte, m achte sa ki pirman siwo myèl la, li pa melanje avèk anyen. Resèt sa pral fè vizaj ou bèl, li pral fè w vini bèl tifi, bèl ti gason, jan m te di w la, ok? Si toutfwa ou se yon moun ki pa renmen itilize pwodui chimik, ou kapab swiv videyo sa, epi li pral netwaye vizaj ou. Gen moun ki gen twou nan vizaj yo tou, ou kapab itilize l. Fi kapab fè l, gason kapab fè l. Se de yo ye, w ap wè premye a la, mwen fè l ansanm avèk sitwon, siwo myèl, epi vinèg de sid. Se konsa w ap fè pa w la tou, vinèg de sid, sitwon, epi siwo myèl. Lè konsa, w ap vin gen yon po ki bèl, dou, san bouton e san tach, ok? Kounye a la, ou pral wè kòman m pral aplike l nan vizaj mwen. W ap wè, mwen apèn leve epi mwen fin lave vizaj la. Kounye a la, mwen pral aplike l. W ap gade nan bò sa a la, kote m pral montre w gen kèk ti tach, se mask la ki fè sa. Lè w gade, pou wè w ap fè 8 èdtan edmi, 9 èdtan avèk yon mask nan vizaj ou, sa ka vin fè w gen tach ansanm avèk bouton. Ok, w ap gade, w ap wè yo. Ebyen, mwen pral montre w kisa w kapab itilize pou w kapab genyen yon bèl vizaj ankò. W ap gade la, mwen siye vizaj mwen avèk yon tawèl ki blan, sa vle di w ap wè mwen pa t genyen anyen, anyen, anyen nan vizaj la. Ou wè, li sòti menm koulè a. Li pa gen anyen ki soti ladan l. Ok, kounye a la mwen pral aplike l. Lè w aplike l nan vizaj ou, w ap bezwen yon ti koton. Ok, ou mete l nan vizaj ou, si w pa pral travay, ou ka kite l fè kantite tan ou vle. Si w pral travay, ou ka mete l pou 15 a 30 minit. Apre sa, ou rense vizaj ou avèk dlo frèt. Si toutfwa ou pa ka sipòte dlo frèt, ou kapab rense vizaj ou avèk dlo tyèd. Lè l kòmanse sèch, w ap santi l ap ramase vizaj la. Li pa mal, se netwaye l ap netwaye po w. Ok, w ap renmen l. Kounye a la, nou pral pase nan dezyèm resèt la. Ok, sa se yon mask. Premye a, se te yon spray. Dezyèm nan la, w ap wè, se yon mask. Mwen pral montre w kòman w kapab prepare l ansanm avèk safran, sa nou rele turmeric la, oubyen gen moun ki pwononse l ki rele l turmeric. Yes, se avè l nou pral fè l ansanm avèk poud kanèl. Timoun, mask sa bon anpil, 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 anpil. Li fè vizaj ou bèl, li fè l fen, li fè w tankou se yon ti bebe. Li vin ba w yon po tankou se po ti bebe. W ap renmen l anpil, anpil, anpil. Men, nan videyo sa, ou p ap wè kote mwen pase mask la nan vizaj mwen, paske w sot wè m pase spray la. Men si ou vle, ou kapab fè tou lè de chak jou, si ou gen tan. Men si ou pa gen tan, ou kapab. pase l. Si w fè l maten, ou gen dwa pa fè l aswè. Men si w gen tan tou, ou ka fè tou lè de lè w fin pase, lè w fin mete spray la, epi ou mete mask la nan vizaj ou. W ap renmen l anpil, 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 paske l pral fè vizaj ou bèl, l ap retire tach, l ap retire bouton nan vizaj ou. Ou kapab fè l, w ap jwenn bon rezilta. Epi ou kapab pataje rezilta ou jwenn ansanm avè m. Nou konnen Vanessa toujou pote bon bagay pou nou, ok? Nou toujou konnen sa, bagay ki efikas, bagay k ap travay plop plop. Yeah, nou konnen se bon bagay mwen toujou pote pou nou. Lè w fin lave vizaj ou, pa foubi vizaj nou, guys, ok? Kite bagay yo travay, kite bagay natirèl yo travay. Yo travay byen. Pa foubi vizaj nou. Jis lave vizaj ou avèk savon nòmal, oubyen mwen gen resèt savon sou paj mwen an k ap fè figi w bèl. Pa bliye abòne, pataje. Se te Vanessa, n ap wè ankò nan lòt ti videyo. Bye!.